pye m non. Vwala. Wouyy, ala koze. Pwoblèm. Kounye la m gen bagay pou m al fè la wi. Se nou. Wè pwa yo? Pa kite kabrit vin manje. Non. Kabrit e granmoun nan te gentan pouse l depi talè. Li ta wè talè li ta vin manje kabrit la vin manje. Ebyen, la sèl li menm ki gen kòm kabrit nan zòn nan. Non, depi wè m kanpe deyò a la. M pral nan mache, m ap kite w la. Men pwa, pran tan w kontwole l byen, jan w dwe kontwole l, pou bèt pa vin manje l. Bon, kòman w ye vye makomè m? M pa pi mal non, tonton Jazz. Bon, sa k ap pase w avèk vye non w sa la, hein? Bon. Monchè, ton Dezias, m konnen ou la nan zòn nan. Wi, ansyen. Ou se yon moun ke m respekte. Chèz yo andedan, chita la. Non, wè, wè, wè. Chita kole. A, vye jaden m te sòti la. Wi. Apre sa, bon. Bon, talè sa Jako di m la, yon sèl kesyon m t ap poze w. E, fanm ki bò w ye menm? M se fanm Janrabèl. Oh! Makomè, bon, Jako mouri frèt. Ou pa t janm di m bagay konsa non, Jako. Se fanm sa, fanm sa ou di ou menm. Nan ki sa w te Sa k pase Ton Dezias? Bon, sa k pase, ou pral di m sa k te pase nan lakou a konsa. Non, paske w di m se fanm Janrabèl. Misye pa t janm di m sa. Alò mwen Ton Dezias, m al kote w lòt bò a, se paske m konnen ou se yon granmoun, ou se yon pè dolòd, ou se yon granmoun ki respekte tout moun, e ou se youn nan moun ou vin reprezante kazèk zòn nan. Wi, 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 de sa an gran. M vin kote ou, silvouplè, pou w pale avèk jenn fanm nan pou mwen, paske mwen menm vye lakou sa, paran m mouri kite pou mwen depi lantikite, fanm p ap mete m deyò ladan. Pou bèt pa fin manje pwa, paske pou sakrifis mwen konpè m fè, lè m ap gade la, si m te gen gason avè m, m t ap plante plis. Li gen pa l li t ap fè. Ou konprann sa m di w la, men kanmenm, li ede m gad tout sa m jwenn kanmenm. Si m pa t genyen l la, konpè m fè kont sakrifis li pou mwen. Men li gen moun avè l nan jaden an tou. Li gen moun avè l, men se li k ap peye pou yo ede l, pou yo ede l fè sa l dwe fè a. Ou konprann sa m di w la? Pou yo ede l fè sa l dwe fè a. Men, sou, li ban m anpil bakòp. Wi, paske kounye a la, talè la, fò m ta bay pwa. Menm si w wè m di m p ap fè l vre, men. Si papa w te la, m t ap rekòlte plis. Wi. M t ap travay plis, men kanmenm, li ede m sa. Kote jaden pa nou? Nan men kiyès ou ye? M te gentan di w sa deja. Se parenn ou. Ou te gentan konnen deja. Ou konnen bagay sa vin te Epi ou pa ka pèsiste de sa tou, oke? E mwen granmoun mwen pou konnen afè m avèk konpè m. Non, ou konnen se eritaj yo ye, fò w toujou panse yo. Eritaj ou te konnen deja, pa pede ap poze m kesyon. Timoun ou ye, sa w bezwen nan bagay konsa? Ay bagay pou granmoun kontwole. Bon mwen menm m pa kontwole l, e pou menm ki timoun w ap kontwole l? Non, ok, ann bay sa vag. Fò w konn se timoun ou ye. Epi gen w pran konsèy nan men moun. Non. Sèl sa m di w. Sèl vye konpè m nan m genyen nan zòn nan, se li menm k ap ede m avèk nou. Men nannan la, nannan vire, m voye l lavil, bon. Makomè jan m di w la, se e yon moun bezwen viv, m tou prèt a viv ansanm avè l. E bagay li ka di w tou, se li responsab nan tout milye nèt, nan tout kawo tè m gen nan jaden an, bò pye monben an laba. Men makomè, m p ap ba w manti, misye m fè l anpil konfyans anpil, e l p ap trayi m menm. Men, ay, pran sa makawon. E si m pa t pran tabak la maten an, m t ap mouri frèt. Wi, e sèlman, m p ap di pou Jako met tèt li an plas, paske ou menm antanke fi ou ka mal konprann yon seri de bagay. Eseye antre nan reyalite a pou wè antanke fi, si w ka pran responsabilite w antanke fanm de mezon, ou konprann? Men, jan ka reprezante la, ou konnen misye te se yon nèg k ap ret di lontan, se bagay ou ka wè, m kwè. Fò w jwenn dakò a tou. Afè l la nèt. Te gen yon manman Labapen la a, li vle pou te souse Jako nèt. Se kòmsi lè m ka di l ban m do kanmenm. Men m konnen prezans Bondye ap pwoteje l pou mwen. Se ou menm mwen gen la. E konpè m p ap kite w nan men m. M pa ko voye nou ale. E m pral pale konpè m la tou pou l siveye w pou mwen. Se ti gason w ye, mwen menm pou kò m m pa ka veye w. E non plis m pa ka elve w tou. Fò m gen yon gason avè m. Lè Nannan vini, paske m te di pou l te tou fini yon bagay pou mwen. E plis m ap desann wi, Nannan ap vini. M ap desann pou mwen pral dèyè l wi. Fò l vin ak ti bòlking nan pou mwen pou lè m ap abiye. Ti bòlking nan. Nan nou pa nan travay non, omwen ta voye di m avè tou sa, nou ta achte l voye ba ou. Sa Nannan pral fè? L pral fè voye l ba ou a. Se lekòl Nannan prale, lekòl wi prale. Wi m ap tou al dè bwa m ka lò pou nou ka fè manje a. Bravo. Non, fò m pale. Se sa! M pa vle repran nan menm bagay yo ankò. Sa k fè m al deyò la. E ou renmen fi a? Oh! Non Desras, m pa ta pral kote w la. E m pa t ap tounen la. E men, èske w pa renmen misye? Ton Dezyas. Èske w renmen misye? Wi, ton Dezyas. Men ton Dezyas, ban m esplike w. Jako se sòti chak jou, Jako di m l ay travay pou ou, ton Dezyas. Egzakteman! Men jan m ye. Men jan m ye, cheri. Jako, Jako pa kite anyen pou mwen. Men jan m ye. Jako pa fè anyen pou mwen. Bagay ki pase la ton Dezyas ou wè Jako deplase lakay la, l al jwenn ou an. Jako pote yon dlo, lè Jako vini, m ap ede Jako met dlo a atè, Jako mouye m a dlo a. Lè l mouye m a dlo a, ton Dezyas, menm si e te ou menm, yon moun mouye w a yon dlo, w ap bat pou mouye l tou. Voye voye dlo a sou makomè oubyen e se pa vide l vide bokit dlo a sou mwen. Oh oh makomè. Ke se pou di ton Dezyas tou, ou leve m frape atè. Se pou di sa klè tou. Ah misye gon bon pwen. Pou l pa konnen ke se timoun piti, paske sa la, bò sa m pa ka fè anyen. Se pou di sa wi pa konnen se kèk timoun piti k la, paske w gen anpè anba zengo. Gade pitit fi m nan, nyès mwen wi. Ou konn bagay ou konnen. Se ou la. E pa se madanm ou pa wè w se kounye w vini. M kontan wè w. Enben, w ap al lakay la tande. M ap vin vann ti rès vyann la aprè sa m ap vin jwenn ou. Epi nou ka pale. Ok cheri. Lè w rive kay pou ou. Ok nyès mwen. Dakò. Tcheke wi pou 100 dola. Se pou di sa. Ton Dezi. Se pou di sa. Se lè, se lè ke Jako voye dlo a sou mwen, m kenbe Jako, ah ton Dezi. Nou vin ap tire, sak fè m poze kesyon fanm. Wi, wi. Jako, Jako tire pou Jako frape m atè ton Dezi. Nou pran so a nou de. Nou pran so a nou de, ou leve m frape atè. Ou leve m frape atè. Ou leve m frape atè. Antoulèka ton Dezi. Met ajenou nan pye w antanke granmoun. M al lakay ou, m pale avè w. M di w, m pa t ap retounen bò isi ankò. Ou konn sa m te pran nan Oliana? Ou wè sa m te pran nan Oliana? Oliana te vin la lakay li pa t gen anyen, djòl Oliana te tou blanch. Oliana vin la, ebyen, m repare l. Pye Oliana te pye riyèl. Pye fann nan, wi. Pye fann nan. Li pa t gen anyen ditou. M repare l. Kou m fin repare l, li te menm mande pou m te vann bitasyon l pou m te voye l ale. Men Bondye fè, avèk tout sa ki sa k pi gran yo, bitasyon pa vann. Bitasyon ret la. Si jodi a la m pran w, fò w pa imite sa fanm nan te fè m deja. Nan kòm li pa konnen. Se youn nan rezon, m pa kontan tonton Jazz, m pale avèk ou. Fè manmzèl bò tè a pou l pou l pa nan leve men sou mwen ankò. Paske li ban m yon so la, se pwason k vèbal non. Lè m vin wè al dèyè bwa. Paske m pap voye w al dèyè. Tou gon seri de rès bwa nan kwizin nan. Wi, prefere sa. Veye pwa yo. M pa bezwen de dlo ankò non paske gen dlo. Gen dlo. Vin kontwole pwa yo pou mwen. Soti, soti, vin kontwole pwa yo. N ap fè enpòtan se m poko pran ankò la. Ebyen se la pou rete pou pa pati non la pou rete. Non m ap tou chita la. Kontwole pwa yo pou mwen pa vin manje pwa yo. Tande? Wi. Kay pa manje. Tankou nan bò sa yo, sa yo gentan. Sa yo gentan fin sèch nèt. Yo gentan fin sèch. Wi. Demen maten. Sa yo. Na mete. Ooh Bondye kounye a kòman m ye la pou m ale la Kounye a m pa bezwen Esterik k ap bay pwoblèm non Ti lanmou sa menm si l anmèdan vre men li byen enteresan li byen renmen Sèl sa la. Bon e poutèt sa m te mande fanm ki bò l ye. Ha! Si w pa vle bo tè a, bo miche sou bouch pou rekonsilyasyon an pou m pa tande blogodo k al fèt lakay la oubyen nan jaden an. Paske m vle miche mennen viris, ou konprann? Ton Dezyaz. Rekonsilye a miche pou mwen avan m deplase la. Se ou menm ki vin kote m. Paske m respekte w nan zòn nan, sa w di m fè yo, m ap fè yo. Men si e te pou Jako, m pa t ap fè yo. Bon ton Dezyaz, si e pa t ou k te mennen Jako la, Jako pa t ap antre la. Malgre la pou Jako, Jako pa t ap antre. M pa ta bezwen fin di w bagay manman m voye kite m pou yo. Men kòm granmoun nan depi maten li nan jaden, atò la menm dlo disè li poko bwè, e m te kite de grenn lapapay li ta pral bouyi, poko bouyi. Fè rekonsilyasyon an vit non devan granmoun nan pou l al fè wout li, pou l al bouyi de grenn afè E sa w bezwen? E sa w bezwen? Vye kò la pou m ka ale fè l ba w rekonsilyasyon. Ah, mwen se m pa t fè l anyen non, se li k ap ban m wi Konezyas. Bon, m pa t fè l anyen non. Ou di l bo tè a, se pa tè a l ap fonksyone nan kay la. Wi, mwen menm se tè m te vle li te bo. Pase. Non, e pa tè l ap viv. Ok. Sa yon moun l ap viv, li rele Jako. Ok. Li te vide dlo a sou mwen tou. Si m bo l, fò l bo m tou. Ou pran wi lajan. Ah men kòm li te leve m fwa atè l ap bon m avan. M ap bon yon dezyèm. Enben kiyès ki te fra ki te fè premye kou a ki fè l te jete a? Li menm wi tonton Dezas. Kèt, m pa t vle pou Jako te bo avan. Ay fout laba. Anben Jako, ranje kò w w ap bo fi a avan, epi l ap remèt ou bo a, epi apre, konprann? E kòm ou te frape l avan, bo fi a pou rekonsilye pou sa w fè l la. Fè sa m di w la, an. Al lave pye w. M ap bo li, pale avè l byen. Ah, m vin deplase, m vin al lave zago w. Èske w ap souvan fè menm bagay la ankò cheri? Pa kwè, mwen. Pa fè sa w fè yo tou non. E a mwen sèl non. M renmen w cheri. E a mwen sèl. M renmen w. L ap remèt mwen bon wi ton Dezas. Paske li te leve m frape atè. Enben rekonsilyasyon pa l la, l ap ba ou kounye a. Mete w nan flanmè! Mete w tankou flanmè! M ap bo, men èske sa w te fè m yo, ou p ap fè m yo ankò? Lè w pati, w ap vini. Se sa. M pa di m foubi chodyè tou. Wi, tout. Non, si fi a malad, ou ka foubi chodyè a. Èske l konn malad pou l ap vini? Pa t gen malad. Non wi. Enben ok, rekonsilye, rekonsilye nou. Sa pa se madanm e mari, m pa antre nan jan de choz. Enben ba rekonsilyasyon nou madanm, m pa bezwen wè, se pa maryaj k ap fèt, men se pa maryaj. Se mwen, m sonje mesye, m sonje. Piga w pati ankò. Manmi l ti a mesye. Ki te pa ka pa la nan men wi. Mwen ti al mouri nan yon pèskrisyon. Konn sa m di w la. Non ton Dezyas, ou pa bezwen chonje ton Dezyas. Sa ki ale ale nèt. Ton Dezyas, ou di m se bon yo non ton Dezyas. A wi. M ap mande si m te ka vin swenye fi sa la. Non, Gade l chache men nan kò l, fè bo. Non, Son bo, men nan kò la. Non, non, li gen labapen pou l al pou li, Non, ou wè, si w mennen yon moun vin rekonsilye avè m, m pa wè rezon pou w gentan bagay. Se kè m sa m te konn fè pou lòt fi a. Sa se pasyone, m ap pasyone a. Non, ale non. Tande, m ap vini, antoulèka, demen maten, m ap di w sa klè, m p ap ka travay nan gayak la non. Ay, li gen gèp. Bon, li gen, gon seri de foumi nwa. E pa foumi fou non, de foumi. Al souke, al souke kò w, al souke kò w. Paske depi maten m poko pran. Ebyen ale. Non, fò mwen met ton de nan wout. Non, m pral kontinye. Ale. Lè m di sa, e pa de gèp non gen nan pye bò gayak la wi. Wi. Pou nou moute bò bagay la, bò ti ravin nan. Ok, ok, ok. La gen anpil dlo. Men son sèl bagay, tande zès. Nèg isi p ap travay non. Se mwen ki wè si nou te gen ponp nan travay nou te fè lòtrejou a. Ok, ok, ok. Si yo te mete bon ponp nan peyi a, yo te mete bon dlo, yo te voye angrè ban nou. Menm vye angrè ki te konn ap vini lontan, Divalye te konn voye. Ok, ok, ok. Senye Vincent se bay li te konn bay li. Èske w tande? Kounye a sa chè l chè, si w pa gen konbyen kòb nan, konbyen mil dola nan men w, ou pa soti mamit angrè non. Ah. Kounye a se bon kòk ki viv, tande papa. Politik mouda chire gen an Ayiti. Yo leve yo pati. Ou pa wè kounye a ou pa jwenn jenn gason, ou pa jwenn jenn fi, ou pa jwenn timoun, tout leve ki bò ale? Yo pati y al nan peyi etranje. Y al nan peyi etranje. Enben se menm jan tou, tout nèg te ka sekle yo la, ou wè se vye moto Aoutchin y achte. Ok. Dawoun. Da ok. Epi tou, gon bagay tou, moun yo te ka fè. Pa egzanp, lè yon nèg ret Labrann, ou nan Mamlad, oubyen ou Wòs Wouj. Ou konprann sa m di w la? Jenn gason pa oblije kite Wòs Wouj, li pa oblije kite Mamlad, li pa oblije kite Tènèv, li pa oblije kite lòt kote yo, Lestè, Senmak. Li vin ret Gonayiv. Li al Wanament, li al Lestè. Poukisa? Si tout kote te gen travay nan peyi a, jenn gason te ret lakay li. Aktivite. Aktivite! Se menm jenn gason sa yo ki kounye a la ki vin lavil, yo pa gen anyen y ap fè, yo nan boule mache. Si nèg yo te Mamlad, nèg Mamlad te ret Mamlad, nèg Tènèv te ret Tènèv, nèg Ansouj te ret Ansouj. Bon, se dezòd lavil la. Èske jodi a la tout jenn gason sa yo kite depatman lakay yo, yo vin Gonayiv? Sa k al Wanament, sa k al Gwomòn, sa k al Pòtoprens. Èske w konprann? Kounye a la yo vin koble nou la. Lè yo vini la, Kounye a la yo soti lakay yo. Menm gen matant m nan anba. Se tray l ap pase chak jou nan rantre bagay, nèg yo ap plede boule mache, yo pa gen nan men yo. Djòb politik. Bon, Jako pito ale pase bagay sa ou wè lè w repete yo, se yon derapaj ou ka pran. Ok, mèsi. Ah, sa ka mete m nan mawon? Wi, makomè. Ale. Mèsi anpil. An bon, ok. Ok, n ap pale. N ap pale. Fò al nan jaden yon lè. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, cheri. Tande sa swè. M te sonje w, wi. Ni mwen menm. M te sonje w. Bon, sa k t ap pase w konsa, madanm? Ah, ban m byen di w, si ton Dezyas pa t mennen w vini, m pa t ap pran w non. Non, sa p ap refèt ankò, men afè chodyè. Kouman lave chodyè? Ou pa t sipoze ale. Menm si w te pran so a, ou pa t sipoze. Oh! Si m pa al kote ou te ka tiye m nan wout la. Ou te ka tiye m la, wi. Non, m pa t ap fè w anyen, men si w te vini la pou nou pale, Oh, oh, oh! Yo ta di m se Dezyas ki ta fè yon bagay konsa, m tonnè kraze m pa ta kwè. M pa ta kwè si Dezyas te ka fè yon bagay konsa. Bon, pwa sa la, pwa sa la, m pa kwè l ap ban mwen yon barik non. Woy! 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 Ay! Tabak la bon. Woy! Ay! Tabak la bon. Ou wè tabak te rancha sa yo? Woy! Ay! Antoulèka. Jako! Kote w poko pa vini? Kòmsi kay la wap bale oubyen? Non, e pwa wi ki sou dife a. Ki pwa? Pwa m moute pou m al fè manje, ou pe Ou te gentan mete sou dife? Ou pa bon. Lontan sa. Cheri, pa bliye, pwa wap met sou dife a, ha! Pwa wap met sou dife a kontwole! Pwa m met nan dife pou m kontwole. Oh! Cheri, fò ta di mwen met de mezi pwa nan dife la. Oh. Kounya, tonton m fin pran tout pwovizyon an nèt bay moun yo kounya men w bezwen bagay pou fè manje la w pa ka jwenn. E pa ka pa la, sa manje pase sa w pa konnen. Ou ka wè tonton vin la, lè w pale avè l la, li gen dwa di konsa, oh se twòp manje w fè. Ni l p ap konnen, li bay manje a, e pa ka pa la ankò yon lòt dyab manje. Adje! Hey! Bon, m ap vini, m ap regle sa. Ale, si m pa jwenn m ap twouve, fò n chache pi lwen. Tonton, mwen. Mago! On moun k ap tann vin la. Jaden an blanch, pa ka pa la, pa la! Lè fini mwen m panse sa avè lòt mesye ki konn nan jaden avè w t ap vin nan, mwen m panse kèk bout sak manje w t ap pot pa gen anyen anndan non. Non, dayè m te kite yon sak zèb la, e pa sèl pou bourik la l te la, l te la pou tout sikonstans. Epi sa k genyen, pa gen anyen w di. Pa gen anyen menm anndan non. Pa kwè w ap di m nan. Enben si te gen manje m konnen m t ap gentan fè manje kite. Poko. Konbyen manje pa ka pa la kwi chak jou, hein? M pa konnen, enben ou wè souvan la ou wè nenpòt yon chodyè koton la, e li k toujou kwit yo, mwen menm tout tan pa gen pwa la, pa gen diri, mwen menm anndan m rive pa gen anyen menm non. Sèl de pye pwawo ou konnen nan pwawo ou te vini, lè w te bay mèt Foufoun ladan yo, sèl yo menm ki la wi. Apre sa, pa gen anyen anndan la menm. Marco, dat madanm lan vin la, m ba l yon ti pwovizyon, ba si gen moun k ap pase la, y a konprann. Pa gen anyen anndan vre non. Serye wi. Tabak te sa yo bon wi papa. M bezwen moute, m bezwen moute Derilye. Kot Terence sa rete a pou l ka al pran tabak pou mwen la pase e pa tout lè m ka mache. Derilye kouche la gwo gra. A m moutre l on tè la m pa menm kwè. M pa menm kwè l ap degaje l non pou l wè sa l ap fè. M pa ka kite l kouche la pou l pa regle anyen. Non sèlman l ap travay, fò m voye l tou. Ah cheri, mwen menm m di w m pa nan gaspiyay. Frè ta di m santi ke se yon pakèt pwa k nan dife la. Ha! Kòman pou m pa met pakèt pwa nan dife? Eh wi, m gen timoun. M gen timoun m ap bay manje. Mwen menm avè w nou de sèl ki nan kay. De, twa mezi pwa si kont pri pou nou met nan dife a. M pa konprann ou. Si yon moun pase la. Kòman si moun pase la? M ap fè manje pou moun? M p ap ba l manje. Pa fè m bagay konsa. Eh, vre. Redi, byen redi nan jaden. Nan jaden pou m ap keyi, pou m ap bòskòt de mezi pwa. Se pa bagay ki fasil non. Gen pwa la, gen pwa la. Gen pwa, cheri, se sa ke m te di w nòtre jou. Se afè nou te gen kont, ou te jis m te kite kay la, m te pati. Dezyas te pote m tounen. Alò si se manje w vin manje, se pou w di m. Eh, m pral pran 4 mezi diri avèk yon gode sa k ap pi bon. Non, ou pran 4 mezi ki bò w al dèyè diri sa a? Kay makomè m nan. Ebyen, m ap tann ou, m pa gen pwoblèm. E a mwen, m bay pil pwa. M byen grangou la, si w t al dèyè diri a la. Gen pwa, dayè, m fin keyi pwa yo la, pa gaspiye yo, pandan pa gen diri. Non. Pa ka pa la se moun k anraje, li ka bouyi pwa sèlman. Non. Si w wè pwa gaspiye, konnen lè l te mete lam ladann nan. Apre sa, m pa manyen pwa. Epi mwen pa ka pa la cho nan lam yo. Mwen cho nan lam yo. Eh, pako, ebyen, ou pa avan tout moun te mouri sou pye lam non, patwon? Wi, wi. Kite l non. Ebyen, ok, m pral fè kote diri a, epi apre m ka. Ebyen, ale non, m ap tann ou. Ale, ale. M ap tann ou anndan, m pral kouche anndan la frè m. Sa m jwenn m ap pran. Kay makomè m. E makomè m sa. Tonnè kraze m, m ap fout kite l la, m ap kite l la pou Derline vin fè l. Oh! Pou Derline vin la, m ap fè bèl, m ap fè se, avè m, avè Derline m rete, m ap kite l la pou lè l vini pou l fè l. Men vye bwa pa menm bon, w ap vini annik anpil ou vin pale. Mwen menm m p ap pale w de vye bwa, pale m de egzakteman sa l ye a. Paske m konnen ke ou pa gen dwa mete plis ke 3 mezi pwa nan dife. M pa konprann sa w ap di m nan la. Sa m ap gad la, li plis ke 4 mezi. M pa konprann sa w ap di m nan. Non, cheri, m p ap fè gaspiyay. M p ap manje. Si yon moun pase la, m pa ka, m pa ka ba li manje. Li pa menm anpil, li pa ti pwa m gen andan la, li pa menm anpil menm, e ou pa menm manje anpil. Ou t ap sezi. Lè w vini an, m konnen se yon ti kal bagay ou te konn pran, yon ti kal soukoup. Lè fini. Ou pa t konn manje anpil, sa w k vin pase w la kounye a? Kòman m pa konn manje anpil la? Pa gen pwa andedan. M sipoze mete pwa nan. Fò w manje anpil kounye a, ou vin kote k gen manje, fò w manje anpil? Wi. Fò w manje anpil? Kòman fò m manje anpil la? Diskisyon sa, mwen menm m di w sa deja. Depi lè Dejès te vin la pote m tounen an, m pa t vin la sou pale anpil. E m te gentan pale avè w deja. Bagay la nan menm ou limen wi. Pito se anpil ou vin pale nan tèt mwen la. Mwen m pa menm di w sa. Gen manje andedan. Men, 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 men. M pa t vin sou, m pa t vin sou pale anpil, m pa t vin sou pale anpil non. Gen manje andedan. Avèk 4 mezi pwa la, w ap mennen nan dife 3 mezi pwa la, koupe l pou mwen. Se demi mezi pwa. E vre? E vre? Se met kòk veye kòk. An? Kòman? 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 An? Soufle dife, soufle dife, soufle dife. Absè a se pa nan mounda w li ye, nan mounda m li ye wi. Ou konnen pa gen manje andedan. Antoulèka papa, ou veye kò w, ou konn wè ou pral met ladann, mwen m p ap bouyi diri ladann. E de vye grenn tayi w m ap met ladan. Kisa l ye la? Ta! Sa pral manje ta yo a. Ah, ou pa manje ta yo? Pa la non. Ti bwa, ti bwa te kite m siveye pou li la. Li te al nan mache. Ok. Kòman w ye la? La. Chita non. Monchè, si w wè m vin la, e m pa jwenn makomè m bay. Fò m konn kote makomè m ale, ou konprann sa m di w la? Wi, nan mache l ale. Nan mache l ale? Wi. Oh, Bondye. Yon gaz ki vle ban m yon fibwòm la. M pa konnen kòman ap ka fè pou mwen. Oh, manje ta yo! Manje ta yo! Oh, vre! Atè m ta woule! Atè m ta woule, wi lele! Atè m ta woule! Oh, m ap manje ta yo! Men sou. Oh, men w vin la pou bon? Soufle dife a. Ah, men sa. Sou sèl bagay, m ap di w m pa vle. Granmoun te. Gen diri andedan, wi. Chak jou di, chak jou diri, ki diri ki sa? M pa konn sa w ap di m la. Diri ki sa? Chak jou diri ki sa? M p ap manje tayo. W ap konnen w p ap manje tayo. Ah, kounye a lè m wè de grenn tayo sa yo la, sa yo pral fè. Mwen di w pa di m sa! Atè m ta woule, ou p ap manje tayo! Ou p ap manje tayo, chak kou w vini ou p ap manje tayo, depi lè w vini avèk sak diri ou vini ou p ap manje tayo, ou p ap manje tayo. Ou p ap vin bat mwen! Ah! M di w sa madanm. M pa konprann ou, ou twò wo m. Ok. Ou twò wo m wi. Se paske m te asèpte w wi. Si m pa t respekte ton Dezyas, m pa t ap janm. M pa t ap janm dakò ou vini. A men Dezyas antanke gran travayè, may kote l la chak jou se vye grenn tayo, vye grenn yanm, m wè l ap koud lo bwa. Ou menm kon fèk vin la, ou te kite avèk tout moun kon ou vin la, ou te kay m kon pa m manje tayo chak jou. Men papa, men, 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 men. Limen dife a! Mwen ret ak ou vre. Limen dife a! Mwen ret ak ou vre. Vin limen dife a. Mwen ret ak ou vre. M tounen chak jou pou m nan limen dife, etenn dife, limen dife, etenn dife. Limen dife, e pa. Antoulèka, tayo m ap met ladan. M te dakò vini. M te dakò vini. Se sèl lè diri a te fini pou te vin la. Madanm, ban m di w yon bagay. Chak lè diri a vini. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Chak lè diri a vini. Notre jour nou pale anpil. Kòmsi ou vin nan lakwa menm, se pou pale anpil ou vini. Sa k fè pale a? Sa k fè pale a? Men, sa k fè pale a? Se repons w ap bay ki fè pale a. Si pa t gen repons, pa t ap gen pale. Oh, oh, oh. A pa mande bat mwen. Ah, bon, ou te vin la byen poudre, byen benyen. Mwen menm byen poudre, m byen benyen tou. Wi. Bon, ay pran dlo a, ban m benyen. Kòm m wè ou menm, ou pa janm benyen. Wi. Ou pa janm benyen, m pa konn sa w ap fè non. Ou dwe pran kèk pwen benyen. Men wi, se konsa menm wi, nou vin manje lajan gason. Lajan chango ap peye chango tou. M di w sa. E poutan. N ap ka fè pou mwen. Ou konprann sa m di w la? Wi. Men, m pa bezwen anpil. Men si makomè m te la, m konnen m pa t ap manke anyen. M bezwen yon gode diri oubyen si w jwenn yon mezi, ou met ladan, fè 4 mezi. Ou konprann? M bezwen gode, mwen plis yon mezi, fè 4 mezi, ou konprann? Wè, men m pa konnen kote w pral gade anndan pou wè kote ou jwenn gode diri a bon, paske ti mako pa bon menm. M pa kwè gen diri anndan non. Pa kwè gen diri anndan? Non, paske manman m te kwit tout maten an. Kèt, bòfrè manman w lan genlè anpil fòs pou l bat pwa, sa ou te nan nen wi. Talè tonton ou mete pikan nan pwa, m wè pwa a pike anpil. Non genlè se vye ti bagay pikan kwena, m pa kwè. Paske, frè a t ap ede m nan jaden an, m pa panse li t ap fè mechanste, ou konprann. Never! M pa kwè sa. Ay jako sa a son bon bagay. Kòman fè ou konnen pa gen gode diri anndan an? Paske li te gentan kwit tout pyès la te. Si pwa bat gon diri anndan kanmenm. Al gade bò tab la, vire agoch, wè si wè. Bò kabann nan adwat, gade pou wè si wè. Ay. Cheri. Wi. Men, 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 men. Sèlman, m pa pral nan dlo ankò. Pa gen anyen m pral fè. Li k la pou manje, li k la pou benyen. Ti kal dlo sa a, li p la pou fè manje a. E 5 gode diri wi. M pral met nan dife. Sa w ap di m la? Ah bon? Ou ta gentan di m sa w vin regle bò isi a? 5 gode diri w pral met nan dife. Se pou sa m ap travay la, pou 5 gode diri? M pa konn sa w ap di m la. Lè yon moun pase la, genlè sa m ap ba li. Genlè w panse byen manman w, byen papa w se nan men m yo ye? Si w te vle. Kòmanse ret trankil. Si w te vle. Anhan! Antoulèka, m pral fè yon dòmi, m pral fè yon lage kò m la. Degaje w pou chode grenn po w la, epi pou pote, pou pote, m grangou. Nou de fanm nou p ap depanse. Nou de fanm wi. Hein, nou p ap depanse? Antoulèka madanm m di w sa deja, mwen m pa rele w. Granmoun deja se te vin mete antant nan lakou a ant mwen menm ansanm ak w. Kounye a si w vin nan lakou a, m di w sa chak jou. Pa vin nan pale anpil madanm, sa w m bezwen ban w, se lanmou, se karès w m bezwen ban w, hein. Si w wè sa, jodi a dènye jou pou benyen. An w ap bwote! Epi Kazwa li menm on ti tabak ki te banm avan yè, si l te kite poban, m pa tap pran nan tout bagay sa yo. Pa genyen non. Pa genyen? Li gen li gentan fini. Fini ou di wi? Wi. Oh oh. Ye. Si Kazo te vini, li ta pran nan ti tabak sa. Kazo tèlman konn tabak. Tabak la, an papye, Kazo bwè l. Kit tabak la an poud, Kazo poudre l nan tou nèg. Kazo depase limite. Ou poko prale? Ou poko prale? Mwen ale, mwen ale, mwen ale. Se makomè m te ka gon bagay konn la. Ou pa bezwen kriye. Ou konnen grangou pa dous. Non, kriye, non, nève, Senyè. Nève. Tabak la fè m depale. Bon. Ebyen, se makomè m te vin la, hein. E, an nou pale. Wi, bon, m al lage w nan pòt la. E, wi. M pa bon, m pa ba w repos. Ou pa merite repos. Malkiyaj san pentire. Eh, m pral fè yon kouche la. Depi kout rele m ban m pa m nan. Triye diri a m di w. Ala vouzan madanm! Ala vouzan! M pa fout timoun ki rete ak ou anba sa m konnen an. Jako, fè m wè pou pwa kwit pou diri a pa fin triye. Mwen menm m di w sa deja, si se pa t granmoun Dezas ki te vin mete m nan Andre, tou piti m te travay ansanm ak avèk tout paran granmoun mwen yo, m pa t ap nan Andre non. Jis jodi a la pou te vin jwenn mwen, jis pou te vin manke touye m nan lakou sa, ou pa t ap jwenn mwen. M wè w ap bat kò w la. Pa chèche male non. Eh, byen benyen, byen poudre, byen mastike pou ou. Pa chèche male. E jodi a dènye jou m pran lafimen dife sa. Apre sa e pou Jako vin nan dife, se pou l fè manje. E pou l fè manje wi. E pou sa m te rele w. Li gon sèl kesyon grenn tayo grenn tayo. M pa konn sa m ye si e te bebe m ye si m gen kata isi a. Pou sa m te rele w, madigra san pentire. M pa konn si m gen kata isi a non, sèl grenn tayo grenn tayo. Kounye a gen diri andan kay, se grenn tayo m ta plede mete nan dife. E pou sa m te rele w, m pa fout mastimbòl. Tèlman li frekan nèg sa. Senyè pa banm gode diri an. Senyè pa banm gode diri an. Lè ti makò vin plenyen nan pyem la bay m pa renmen timoun fèm nève. Menm non. Pa gen pwoblèm. Se dènye pwa, e dènye pwa lap manje. Li pa gen dwa janm manje pwa ankò nan vil. Se pwa bat, Mamit diri anndan, sak diri anndan. Men m met Ti Mako lekòl. Si m di Ti Mako sa, Ti Mako ap gentan wè plen diri anndan. Se mye pa ban m gwo diri a. Enben li pa janm manje diri ankò nan vi l. M pral regle sa kèt li. M a met bon koton. Bon koton nan sak li. Kwè, yon moun antre fèzè, kwè yon moun te ka la. Si gen pwa ka bat, gen diri anndan. Misye pa ban m gode diri a. Dènye fwa l jwenn diri nan vi l, dènye fwa l ap manje pwa. M ap redi konsa, epi konpè a fin mouri. Mwen k ap redi pou nou. Pou nou pa ka konprann mwen lè m nan ka. Lè m nan ka, pa gen moun ki wè m nan ka, se tout lè m al tire moun nan ka. 9 è! 9 è! Kòm se granmoun mwen ye. Mezanmi, jan m wè dife sa, ou kwè pwa kwit. Wouyy, gade si te kwit Jezi oh. Oh. Li kwit. Pwa kwit wi. E pou Jako pat touye diri sa jodi a, l tap wè sa p tap gen. Oh! Gade yon ti kal dlo Jako pote. Li tèlman chich pou dlo, li pap benyen. Jodi a fè 22 jou depi Jako benyen. Ti kal dlo sa, li pap ka benyen l, alevwa di se pra li ta moute. M pa t janm konn se t avèk yon kochon m te pran la non. M pral vide dlo a sou li pou m benyen l, lèfini se pou l al plen galon an anba a ban mwen pou m fè manje a pou m benyen. Jako sa kochon twòp.